kòman w ye? Nou la. Ou lakay ou Bèlè oubyen Gran Matisan, kote w ye? Nan ki blòk ou ye? Monchè, mwen menm, mwen nan prèske 2A, men sitiyasyon k pèmèt kout bal la, m ka esplike w li egzakteman. E sa m di w la, se sa l ye egzakteman. Se ti mesye vilaj yo ki monte k al nan yon chanpyona Gran Ravin. Vwala ke lapolis vin gen enfiltrasyon an, donk yo aprann ke ti mesye yo anlè a, yo di ke kanmenm fòk yo retounen desann. Efektivman, aprè chanpyona la, ti mesye yo pral reboure desann, pandan y ap pot boure desann lan, blende konn kanpe nan perimèt vilaj la al sène nèg yo. Li pa lòt ke sa Mèt Morin. Se sa k pase kòz tout kout bal sa yo ou tande a. Brase lide. Sa vle di nèg Izo yo te atè. E pa bon wi. Brase lide. Yo monte al nan chanpyona anlè Gran Ravin. Imedyatman chanpyona a fini, kounye a yo pral redesann. Men te gentan gen moun ki enfòme lapolis ke anpil nèg sot nan vilaj la yo monte al nan chanpyona kay Ti Lapli. Kounye a nan retounen yo epi blende a al bare nèg yo nan ang ki avan Sent Bènadèt la, nan ang ou wè k monte dwat egzakteman anfas Site de Letènèl la. Se la cha al bare nèg yo, e ou konn nèg sa yo menm depi anlè a yo bezwen desann, yo poko ka desann, kout bal ap demare la jiska lenfini. Ah se sa gen, men èske patwouy polis la kanpe rèd tou, l ap anpeche nèg yo antre? Monchè, nou pa ka di kanpe rèd non. Ou byen konnen nèg sa yo e gwo van Ti Lapli yo ye. Aprè yon bon valè kout bal la, ou gen pou annik rete ou wè yo pran cha yo, yo vire yo ale epi tout bagay yo fonksyone. Sa e konsa l toujou ye, li pa yon premye fwa, donk nèg yo al anlè a, yo bare yo, kout bal abitye demare, se konsa l toujou fèt. Kanpe Sitou rèd sa la, a nou koute pa yo menm chè, bezwen, nou pa oditè. menm bezwen vin a mo sa yo. Oditè. Wè. Sitou sa a koute yo trè chè. Bon, kareman. Ou konnen se yon bagay konsa l ye. Imedyatman, mwen menm m garanti w, nan anviwon inèdtan la ankò, ou gen pou pa tande anyen, epi w gade wè tout bagay ap fonksyone, epi ti mesye yo pase yo desann, yo antre antre yo lakay. Mèsi bokou. A youn nan premye enfòmasyon. Alo, bonswa. Wi, bonswa Mèt Morin. Anvan nan ta envite nou, kote w ye, nan Matisan oubyen Bèlè? Nan Matisan mwen ye, Mèt Morin. Sa k pase? Ki enfòmasyon w genyen ou menm? Èske kout bal ap tire nan moman an? Brase lide. Tout zam ap tire nan Matisan. Matisan, tout zam ap tire nan Matisan. Mèt Morin, bagay sa, moun pa ka konprann sa k ap pase nan peyi a, Mèt Morin. Paske, alò. Wi, ou mèt pale. Wi, Mèt Morin, moun pa ka konprann sa k ap pase nan peyi sa a, paske peyi sa a, Mèt Morin, se pèp la k lach wi, Mèt Morin, ki fè w wè tout bagay sa y ap fèt la. Si pèp la pa lach, Mèt Morin, bagay sa yo t ap fini deja wi. Lontan. Pa gen pèp ki te di sa. Paske ou gon pèp, on ti pèp grangou premyèman, Mèt Morin. Dezyèmman, ou gon pèp lach. E twazyèmman, Mèt Morin, m ap akize lapolis. Bon, ou konn sa k m ap akize lapolis? Lapolis la se yon pakèt lach ki ladan l, Mèt Morin. Si lapolis la pa lach, Mèt Morin, pwoblèm sa a rezoud deja wi. Sitou nèg yo met manda dèyè yo avèk nèg 509 yo, yo t ap fè yon sèl epi yo t ap envite pèp la avèk yo. Mèt Morin, an 86, gade, Mèt Morin, bagay mwen asiste, mwen viv sa menm. Yo te bezwen arete yon grenn militè, fò m ba w zen sa. Yon grenn militè yo te bezwen arete, grenn militè sa, pèsonn pa ka arete l. Ou konn sa l di? Li di ke l tye tout moun avèk zam ki nan men l nan, pèsonn pa ka arete l. Ebyen ou konnen, se bat ba tout nèg bat ba. Nèg ki gen zam oblije depoze lè zam paske misye di li menm zam ki nan men l nan, li pito elimine tout moun, afè arestasyon an bliye sa. Ebyen, kounye a, pa gen moun ankò, mòd moun sa yo mèt bon. On grenn militè m ap ba w la, mèt bon. Yo te bezwen arete l paske l te fè yon bagay, epi gwo grade te bezwen arete l. Misye di afè arestasyon pa gen sa. Misye di tan ke pou l ta arete, li ta pito fizye depi se militè parèy li k la, depi se wo grade k la. Ebyen mèt mwen, pou yo ka chita a misye m di w, se tout nèg bat ba, menm nèg ki bon zanmi misye nan kòmandman, misye di mesye pyès nèg pa pwoche sou mwen, m pa gen zanmi la. Ebyen nèg yo te oblije depoze zam yo aksepte, se apre, se youn nan nèg yo ki te bon zanmi misye, ki misye di Brase lide. Sou mwen. M konnen ou menm se bon zanmi m. Nèg la vin sou li, vin pale a misye, apre nèg la tounen. Misye di pyès nèg pa vin la. Misye mete, misye baskile zam li, tout nèg fè bak wi papa. Se di ke kounye a vakabon, nèg la pote zam, ou pote zam, y ap voye yon nèg vin arete w. Nèg k ap vin arete m nan mèt m ap krible la pa piske l se polisye parèy mwen. Si l te bon polisye parèy mwen, li pa ta ka vin arete m paske sa m ap defann nan e pou li. Si se yon bandi menm, se gaye m ap gaye kaka l, se paske w pa gen nèg. Dabò ti pwoblèm sa a, polisye te dwe, 509 yo sitou yo akize kòm teworis yo, avèk nèg nan FPNH yo met manda dèyè yo a, yo te dwe fè yon sèl epi envite pèp la pou yo te fè tout nèg kouri, ke l te Leon Charles, ke l te nèg ki nan lapolis avèk yo. Sètadi ke lè nèg la gen yon zam. zam nan men nou, ou gen zam nan men w. Nèg la pa ka kanpe anfas ou. Manti, nèg ap, n ap vide nèg atè. Sètadi ke lè nèg la konnen w se yon ajan de Mèsi, mèsi. Inconditionnel et irréfutable de l'inspection générale en matière de communication. Ainsi, je vous souhaite la bienvenue. Aujourd'hui, dans cette conférence de presse, nous allons aborder plusieurs points. Premièrement, on va parler d'une formation réalisée à l'inspection générale à l'intention des unités spécialisées et des brigades d'intervention de la police nationale d'Haïti. On va parler également de bilan statistique des activités de l'inspection générale et, le cas échéant, les faits saillants ou les faits de l'actualité au cours de cette conférence de presse. Mais juste avant, Enspeksyon Jeneral koube l byen ba devan depouy polisye ki tonbe au cours de mwa fevriye e mwa de mas, e li ap pwofite okazyon sa a pou l swete a fanmi yo, pwòch yo, a enstitisyon lapolis la senpati l e fè yo konnen tou ke enstitisyon an p ap lage yo e l ap toujou rete bò kote yo. Mentnan, n ap mande pou n obsève une minute de recueillement en mémoire de ces vaillants policiers. Je vous dis merci, rassoyez-vous. On va commencer d'abord par la formation en déontologie, éthique et les droits de l'homme, dispensée par des formateurs de l'inspection générale, des instructeurs de l'École nationale de police et des partenaires du BINUH, à l'intention de plusieurs agents des unités spécialisées, notamment des brigades d'intervention à travers tous les commissariats de la République. On a déjà 2 semaines et plusieurs groupes sont déjà formés à cet effet et il nous reste plusieurs policiers qui vont se présenter à l'inspection générale dans le cadre de cette formation. Maintenant, on va parler des faits d'actualité. Premièrement, il y a eu l'évasion des détenus à la prison civile de la Croix-des-Bouquets le 25 février 2021. Comme nous connaissons, plusieurs détenus, plusieurs prisonniers te evade nan moman sa a. E fòk mwen di w ke enspeksyon jeneral, une fois ke l te sezi de evazyon sa a, li te ouvè yon ankèt e anketè yo te rann yo sur les lieux e plizyè ak dankèt fèt, notaman odisyon dè polisye, odisyon e antretyen avèk popilasyon de la zòn ki ban nou anpil enfòmasyon sou evenman an e nou genyen dè mezi ki pran kont dè polisye ki t ap travay jou sa a e prezantman yo an mezi konsèvatwa a lenspeksyon jeneral. Il faut dire que l'enquête continue e li nan yon faz trè avanse. Sinon, ou ka di li nan redaksyon pou 90 pousan pou ke nòmalman le résultat de l'enquête fixe les responsabilités tant sur le plan interne que sur le plan externe. Nou pral wè yon dezyèm pwen, nou te pale de li, se operasyon a Vilaj de Dye le 12 mars 2021. Toujours est-il, kòm nou konnen deja, enspeksyon jeneral chak fwa genyen yon sitiyasyon ki enplike lapolis nasyonal Dayiti, nan sousi pou ke li rann polis sa a yon polis pwofesyonèl ki reponn a aspirasyon de popilasyon an an matyè de sekirizasyon, ebyen, li entèveni. E se nan kad sa a ki fè ke lòske gen dè enfòmasyon ki t ap sikile atravè lè medya, lè rezo sosyo, sou operasyon sa ki malerezman te fè gen de polisye ki mouri nan kondisyon ke n te konnen an, te ouvè yon ankèt e sa te vin debouche a dè mezi administrativ ki te pran, notamman genyen yon enspektè jeneral ki te plase an izolman ki mentnan il n'est plus en isolement, au contraire, il est plutôt en mesure conservatoire. Et il faut dire que relativement à enspektè jeneral sa, gen anpil bagay ki t ap di atravè lèzond, à savoir enspektè jeneral la ta gade oubyen plase nan yon kacho. Fòk mwen di nou ke à l'inspection générale, il n'y a pas de cachot. Batiman sa a, li konstwi par des ingénieurs nationaux, internationaux et sous la supervision des Nations Unies, paske nou gen de patnè ki a l'inspection générale ki toujou ap siveye bòn mach enstitisyon an sur le plan réglementaire et les droits de l'homme. Et c'est pourquoi je dois vous dire que l'espace de l'isolement li mezire en termes de superficie 13,67 mèt kare. Alòske lè nou refere nou a sa nou rele règ de Mandela relativement au traitement des détenus, li egzije ke 18 mèt kare pou 4 detni. Cela sous-entend, à l'inspection générale, espas sa a li kapab pran, li kapab resevwa 3 polisye similtaneman. Donk, pa gen kesyon de kacho ladan. Sepandan, kòm se yon building ki konstwi an wotè, sa vle di anba a ap enpe mwen aryere pa rapò a premye, dezyèm, twazyèm nivo a. Mentnan, gon lòt sitiyasyon ki te prezante relativman a enspektè jeneral la. Poukisa enspeksyon jeneral pran di tan oubyen fè tèt li le devwa pou l rann popilasyon an tout kont de sa y ap di de enspeksyon jeneral? Se paske nous travaillons pour la population et en tant que sèvis piblik, nou dwe rann kont a tout preyokipasyon popilasyon an. Relativman a eta de sante enspektè jeneral la ke yo ta di genyen de chanjman ki fèt nan medikaman ke yo te pran ki petèt ta kapab agrave sitiyasyon de sante l, ebyen daprè enfòmasyon ke responsab medikal enspeksyon jeneral la li bay, il y avait pas eu de changement dans le protocole de médicaments. Au contraire, il y avait eu plutôt de renforcement de médicaments. Paske, daprè medsen an, enspektè jeneral la t ap swiv yon medikaman pou ipètandi, li estime ke li kapab ba l yon efè segondè sou òganis li, asavwa sou retansyon de lo, jan l di nan enfòmasyon l bay yo, li ajoute yon lòt medikaman, e sesi li fè l de manyè kòdyal avèk enspektè jeneral la, ke li menm, antanke medsen, li trete kòm yon pasyan a pwopreman pale. C'est ainsi que medikaman sa a, li te preskri e son frè ki è medsen, doktè Boucher, se li menm ki te resevwa preskripsyon sa a pou l t al fè akizisyon l pou enspektè jeneral la e te gon priz an chaj ki fèt sou le plan medikal e du menm kou enspeksyon jeneral te fè tèt li le devwa pou li chanje espas kote enspektè jeneral Carl Henry Boucher te nan izolman an, li amenaje yon lòt espas boukou aryere pa rapò a sa sitiyasyon de sante. Mentnan, sou dosye sa a, se tout sa nou genyen. E mentnan, on va rentrer d'emblée dans les bilans statistiques de tout travay ke enspeksyon jeneral fè au cours de 2 mwa, e dòt aktivite ke enspeksyon jeneral mennen. Pou 2 mwa sa yo, dizon fevriye e mas, Enspeksyon jeneral resevwa 40 dosye, 23 plent, 16 rapò entèn de la PNH, genyen 1 plent reçue au bureau régional du Grand Nord. Nou resevwa ansanm de dosye pou alegasyon relatif aux droits de l'homme, yo o nonb de 9. E si nou gade reprezantasyon grafik la, ebyen, n ap wè ke se agresyon fizik ki pi wo ladan l. Ansanm dat dankèt ke Enspeksyon Jeneral reyalize, yo repati konsa. 62 konvokasyon e envitasyon, 45 odisyon antre plenyan e mizankoz, 4 konfwontasyon, 9 ankèt de tèren, 3 mediyasyon, 18 retansyon de chèk e 2 izolman, genyen 2 dezisteman. Sa fè yon total de 145 dosye ankèt ke Enspeksyon Jeneral reyalize. Rapò ki siyen e ekspedye a la PNH, yo o nonb de 2. Ansanm de rapò sa yo, de dosye plent ke Enspeksyon Jeneral resevwa e akt dankèt yo fè ke genyen yon ansanm de rekòmandasyon ki fèt du même coup à la hiérarchie e yo reponn o nonb de 16. E nou gen 3 sispansyon, 2 avètisman, 3 klasman, 7 avi o plenyan, yon dosye anvwaye o tribinal de premyè enstans, comme je disais tantôt, ça donne un total de 7, disons 16 dossiers que l'inspection générale traite et signe. Donk, mentnan, n ap pase nan faz kesyon, s'il y en a. N ap pran 3 kesyon. Sinon, si pa genyen, n ap di mèsi a laprès. Nòmalman, yo te gen dòt ak pou yo te fè, ki, nòmalman, avèk le tan, yo te fè yon ti kanpe sou dosye an, paske nou pa t ko ka jwenn polisye sa yo. Vous voyez, paske m te di sa deja. Le Palais National, nou konnen l menm jan avè m, c'est le bureau de la présidence. Enspeksyon jeneral pa ka anvizaje retire tout polisye yo, paske gen anpil polisye n ap tande, pou vin nan kad ankèt. Sa se fè selon pwotokòl etabli avèk kowòdonatè Palè Nasyonal la, ki li menm di, m ap ka voye yo tèl fason, de tèl sòt ke yo pa deranje pwotokòl de sekirite prezidansyèl la. Èske w wè? Se yon bagay ki enpe konplèks e teknik egalman. Men, sinon ankèt la ap mache, gen anpil ak ki fèt, e nou rete nan faz de konfwontasyon, nèspa, pou nou kapab jwenn vrè eleman ki mizankoz nan kesyon. E Robert Dimanche ap travay pou Radio Télé Zénith, an menm tan tou ajans an liy Zénith Info. Twa pwen sou tab la. E youn ki gen rapò avèk kesyon akò politik, sous les auspices de Religion sous la paix, youn ki gen avèk rapò avèk kesyon ekonomi devlopman, epi lòt la gen rapò avèk kesyon masak Bèlè. An nou gade sa ki gen rapò avèk kesyon ekonomi devlopman pè maten tout maten an. Jodi an nou gon peyi, fò n dakò, kote ke tout moun la se kanpe n kanpe, donk se pa ke n ap make sou plas. E gen de kesyon si w al poze kesyon yo, ou ta sezi tande pou wè ki kantite moun ki mele nan skandal ki gen pratikman nan peyi a. Paske, pandan w wè batay politik la ap fèt la, la, madanm, mesye, gen lòt bagay k ap regle anba anba. Èske le bureau de monétisation des programmes d'aide au développement, BMPAD, èske l an fayit? Haïti Économie, Développement, le bureau de monétisation des programmes d'aide au développement BMPAD est-il en faillite? Madam, mesye, e nan jou k ap vin la, m panse ke le ministre des Finances pral gen pou l pran pozisyon l, fò l ka pale a peyi a. E le directeur du BMPAD, mesye Ignace Saint-Fleur, pral gen pou l pale tou. Paske pèmèt la tout, enfòmasyon an, nan semèn ki sot pase a la, minis finans lan, ou konnen se li menm ki se prezidan konsèy dadministrasyon BMPAD la, pa gen dekesman k ap fèt la san ke l pa pase pa li menm. Paske parètil genlè dosye pi bèl rich la. Ou sonje dosye sa a? Pi bèl rich, dosye gaz la. Ki vin nan konfli avèk Leta ayisyen kote ke Leta ayisyen koupe kontra a. Kounye a, pi bèl rich atake Leta ayisyen an jistis. Malgre ke kontra a koupe, pi bèl rich kontinye ap touche. Epi ou konn sa k pi rèd la, pèmèt la tout. Se la m di yon nèg tankou direktè jeneral Ignace Saint-Fleur BMPAD, du BMPAD. Ignace pa menm okouran. Yo sèlman avize l ke yo debite kont BMPAD pou yo peye biye pi bèl rich. Kòman sa? Li pa gen dwa de sinyati nan tout bagay kòmsi lè bagay ap fèt. Ekoute mon frè, se tande l tande pi bèl rich ap touche, yo debite kont BMPAD epi yo avize l. Yo di yo a ki yo finans? Finans avize li, yo avize l ke yo peye pi bèl rich. E dosye sa se yon dosye ki an konfli. Nou sonje prezidan Jovenel Moïse. Ou sonje pozisyon li te gen sou kesyon gaz sa a? Li te denonse konpayi sa a jisteman. Gon konfli ant Leta ayisyen avèk Pi Bèl Rich. Sou kalite gaz Pi Bèl Rich ap vann Leta ayisyen yo. Nou sonje istwa sa a, nou sonje? Wi, sou kesyon pri a tou. Sou kesyon pri a tou. M pa konprann. M pa konprann sa w di a. Kòman ou pa konprann nan pèmèt la tout? M pa konprann. Pi bèl se yon kontra avèk Leta ayisyen. Leta ayisyen. Wi, men jesyon Leta se le gouvèneman. Enben vwala. M pa konprann. Ok, kounye a pi bèl rich kounye a, malgre Leta, malgre ke kontra a koupe, yo kontinye Leta ayisyen atravè, m pa konnen, m pa konn, pwobableman anndan, pi bèl rich gen bra l men longè nan sistèm Leta a. M pa konprann. Epi kòb li ap soti nan tout. M pa konprann. Non. M pa konprann. M genlè vin jwenn pè maten la, paske kòman sa ka fè fèt? Kòmsi gon konfli deklare. Kòrèk. Leta avèk yon enstitisyon, m te ka di. Klè, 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 klè. Enben, èske yo pa di kontra a koupe? Èske yo pa di kontra a li koupe? Wi, men, ba la fè gwo skandal nan radyo sou peyi a. Nou te debat kesyon sa deja isi nan Maten Deba. Mentnan, si kontra a li koupe, sou ki baz li kontinye ap resevwa lajan? N ap pale de 7 milyon dola prèske ovè de 7. Èske se, alò, lajan l ap resevwa, èske se lajan Leta te dwe l? Oubyen, m pa konnen, chak mwa l kontinye, paske se la le kesyonman. Pou, eskize m. Se la le kesyonman. Wi, paske m pa konprann sa. Pou kontra koupe, se gouvènman ki pase lòd. Paske se gouvènman ki gen jesyon Leta. Donk se gouvènman ki pase lòd. Kòman yon manm nan Leta fè kontinye? Mentnan, se ke Leta mete kòmand li te fè a, oubyen li te jwenn pou li te kanpe a, sa vle di ke an dout. Sa vle di ke li pa t legal. Sa fè mwen di pèmèt la tout. Li pa t legal. Minis finans lan avèk Ignace Saint-Fleur, yo pral gen pou yo bay esplikasyon, pou esplike kòman sa fè pase. Paske jodi a, nan dènyè reyinyon ki te genyen, minis finans lan otorize ke li menm, se pa li menm, kèlkeswa dekesman k ap fèt nan BMPAD la, se fòk li otorize l. Wi, men gen dokiman ki. Ok. Èske gen dokiman ki ba l pouvwa sa? Wi. Wi. Enben, wi, paske li se prezidan konsèy d'administrasyon an. Enben, se vre. Ok. Mentnan, lè pa gen pwoblèm, li pa bezwen pase pa prezidan konsèy d'administrasyon an, direktè jeneral la, li menm li fè tout bagay. Ok. Men gon dosye la, Pi bèl rich, dosye pi bèl rich la, l ap bay pwoblèm la jodi a, madanm mesye, anndan BMPAD. Nèg isi ap fè kòb. Ok, anndan BMPAD. Nèg yo ap fè kòb. E fon ki sanse ap debloke pou pi bèl rich lan, li ta sanse vin mete BMPAD nan sitiyasyon kote ke yo ta menm deklare ke bwat sa li an fayit. E si gen kòb k ap debloke ki soti anndan BMPAD pou peye pi bèl rich, e ke Ignace Saint-Fleur kòm direktè jeneral se annik avi al tande, gon pwoblèm la nan moman la. Gon bagay nou Kontinye peye a, pa konprann. Gon pwoblèm se li. Se li pwoblèm la. Pwoblèm nan teknik, li politik. Paske se politik ki te deside pou kanpe bagay sa. Men, ou pa ka fè politik si w pa genyen bra administratif la nan men w. Ou pa kapab. Mentnan, lè w mande pou koupe kontra a, mentnan, se ladministrasyon ki pou al fè l, teknikman ki pou al fè l. Donk, si yo pa fè l, sè ke. Gon pwoblèm yon kote. Gon pwoblèm. Non, bon, kounye a pwoblèm nan, e nan tèt la li ye, paske administrasyon akize tèt la kareman. Se klè, se klè. Li pa akize w paske li di l akize w, non. Se ke konpòtman l akize w. Se ke lòd ou te pase a, jan w te pase l la, li pa t bon. Trè byen. Paske lojikman, si kontra koupe, pa ta dwe gen pèyman. Non, men se sa m di w m vin jwenn demen maten an. Di si kontra koupe, pa ta dwe gen pèyman. Paske, mwen, se la, premyèman, m vin jwenn demen maten an pa konprann nan. Dezyèmman, kesyon an, Kisa ka, lajan sa an tèm de kisa l ap sòti? Èske se dèt? Èske se kontinye peye? Kontinye peye a mwen menm m t ap pèdi nèt. Paske kontra koupe, ou pa ka kontinye ap touche. Se li ki pwoblèm nan. Se li ki pwoblèm nan. Kòman l ka fè kontinye ap touche? Lajan pa ka, paske pa bliye mesye, lajan pa sòti nan leta nenpòt kòman. Lajan pa sòti nenpòt kòman. Men si lajan kontinye ap sòti, alòske gon kontra ki te lye enstitisyon sa avèk leta, epi la kontra sa li pa de miz ankò, li koupe, enben, li pa dwe ap kontinye. Enben, se esplikasyon sa ki gen pou bay la, se li. Fòk minis lan, li eksplike. Men ou konn Ignace Saint-Fleur toujou nèg kòm Nado, misye yon ti jan ap eseye jere bagay yo, ou konn sa m di w lan, donk politikman. Koute, misye fè dwa. A wi, politikman. E dwa misye fè a, se dwa administratif. Sa vle di ke misye pa ka nan yon bagay pou l ap fè, pou l pa kòrèk. Si l pa kòrèk, se paske misye asèpte l pa kòrèk. Mentnan, ban m fè yon refleksyon rapid de sa n ap di a la, pouse m fè yon refleksyon. Pa bliye ke la nou nan pouvwa, nou nan pouvwa PHTK. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Pa bliye nou nan pouvwa PHTK. Ou gentan pran devan m. Ou gentan pran devan m paske se la m prale. Alezi. Koute Louko. Mwen te di isi a, lòske yon pouvwa fini, gen moun ou wè ki te konn met ajenou nan pye prezidan ki p ap met ankò. Wi, wi. Li gentan deplase bò kot prezidan san prezidan an pa menm rann kont lè moun sa gentan deplase paske li pa nan prezidan ankò. Kòrèk, kòrèk. Paske pouvwa fini. E pouvwa a fini. L ap chèche wout li pou l fè afè pa l. Lè yon pouvwa fini, fòk ou konn pouvwa byen. Pou li pa deklannche nan men w, pou li pa detwi nan men w, paske anpil nèg pral fè afè pa yo. Yo pa asèpte lòd ankò. Donk, men, koute. La se lajan leta. Se konnen pou konnen l, pou l pa rive w. M ka konprann yon nèg w ap peye lage. Mwen menm m pral M pral vini, kòm ou gentan di l, koute, Josué, m pral di w yon bagay. Mentnan nan pouvwa phtk sa a, paske le pouvoir est phtk, nan pouvwa sa a konbyen moun ou wè yo kondane deja nan pouvwa sa a ki fè malvèsasyon? Okontrè, dèfwa e pwomosyon. Non, non, gade byen. Donk, si pa t janm genyen l, ou pa ka mande nèg sa yo pou yo gen konpòtman pou yo pa fè kòb yo. Se moun k ap fè kòb, sa se moun k ap fè kòb, se tou senpleman l ye. La deja li an movèz posti paske si lajan ap sòti, se li k DG an. Wi gon konsèy k ap di. Kòmsi se avi y ap ba ou, kòmsi se avi y ap voye ba ou, yo just avize w. Yo avize w ke w peye tèl. Non men ki wòl ou la kounya kòm DG? Gen pwoblèm. Ou konprann la paske koute. Si kontra koupe, pa ka gen pèyman. Men sa m di w, Pierre Martin Latout, poukisa m di ke pouvwa sa yon pouvwa phtk, fò al gade kiyès ki pi bèl rich. Kiyès ki pi bèl rich, wè, se la kesyon. Nou te fè deba sa isi a deja nan emisyon Maten Deba wi. Non men, tande. So, kesyon an li fondamantal. Klè. Kiyès ki pi bèl rich, kiyès ki nan tèt pi bèl, pou kiyès li ye. Kòrèk. Men tou, nou pale de, nou di pouvwa phtk, men, gon pa bliye gon dekantasyon nou toujou fè la a, ant Jovenel Moïse e phtk. A wi. Men chak fwa nou fè l, m di ee. Wi, men pa bliye, paske, paske se yon prezidan phtk. Lide, mesye, de fèt, se de prezidan phtk. Le pouvwa, se pouvwa phtk, jan n konn abitye di, kòm de fèt se sa l ye. Mentnan, èske kòdon yo ant phtk e èske vyolon yo akòde, èske ant phtk e Jovenel Moïse, èske yo toujou kontinye chita sou menm tab? Chak fwa pou yo chita, ap toujou chita. Men ou gen dwa wè gen yon limit, tèl ekip pa ka touche oubyen tèl ekip ka touche. Lè m di w touche, sa te rive. Rive. Sa vle di ke ou gen dwa wè Gen de nwa, de twa nèg PHTK, ou panse gen gran non, ou panse gen gwo non, ou tande gen tèl bagay li pa ka fè. Men gen de bagay n ap ka fè tou.